Si toutfwa nan lavi kouran ou ta kwaze yon moun avèk 2 men, 2 pye, 2 je, 2 zòrèy, eksetera, sa pap vle di anyen pou ou, paske s on bagay ki natirèl e s on bagay ki nòmal, paske depi w leve nòmalman ou jwenn moun grandi konsa. Men sa ap vle di anpil bagay pou ou si yon jou ou ta kwaze yon moun gen 4 ponyèt, 4 pye, 4 je, 4 zòrèy, pou n site sa yo sèlman. Byen nan videyo jodi a, se egzakteman sa nou pral prezante w. Nou swete w enstale w konfòtableman paske nou pral pote anpil bagay pou ou ki petèt etone w oubyen ki petèt pa etone w tou paske sa ka rive ou viv ka sa yo deja. Bonswa, kòman nou ye? Vwasi top 5 moun ki fèt avèk yon manbràn anplis nan kò yo. Nimewo 1, Deepak Paswang. Nan yon vil ann End, ti gason sa ta pral pran nesans e nesans li ta pral vrèman choke mond lan paske l te fèt avèk yon lòt moun nan vant li ke pèsonn pa t ka bay eksplikasyon de fenomèn sa. Daprè moun nan zòn kote ti gason an te fèt la, yo te jije bon pou yo te adore l paske moun sa yo, yo adore moun pou nenpòt bagay. Malerezman pou moun yo, paran ti gason an te rive fè operasyon l e jounen jodi a, Deepak bèl e byen anfòm menm jan avèk tout lòt moun. Nimewo 2. Abby and Brittany, le 7 mas 1990, nan yon vil Ozetazini, medam sa yo ta pral pran nesans e yo ta pral choke mond lan paske aparans fizik yo te vrèman etranj e an menm tan biza. Jan w kap gade nan videyo a, ou pa fouti ap mache fasilman pou jwenn yon moun fèt avèk 2 tèt. Ebyen, se te le ka pou 2 medam sa yo. Bon, di m kisa nou panse. E yonn nan bagay m pral di nou ki pi etranj, se ke yo chak gen yon santiman pou yon gason diferan. Ou ka poze tèt ou kesyon kòman sa fèt, men mwen menm, m retire sa pami top mirak ki fèt nan mond lan. Yon moun avèk 2 tèt. Di m kisa w panse nan espas kòmantè a. 2 medam sa yo. Nimewo 3. Supatra, 5 out 1999, ti piti sa n ap gade sou ekran an ta pral pran nesans nan yon peyi ki rele Tayland, ke anpil nan nou petèt ka konn tande pale de li. Jan nou kap gade nan videyo a, se yon ti pitit ki fèt avèk yon pil cheve nan vizaj li e malgre a plizyè repriz yo te tante koupe cheve yo, men lè yo t ap retounen pouse, yo te tounen pouse afon. Antouka, selon sa m ap gade a, li pa yon lèd timoun, li se yon bèl ti kreyati, sèlman se sèl cheve yo ki fè pè. Nimewo 4, Edward Mordake. Nan peyi Angletè, o debi di diznevyèm syèk, jèn gason sa ta pral pran nesans kote ke ou kapab wè anfas li se yon bo gason, li byen kanpe, li nòmal, e atravè lekòl li osi, li te trè entelijan. Men sèl pwoblèm ke Edward te genyen, se ke li te fèt avèk yon dezyèm fas dèyè tèt li. E se fas sa ki te koz yon pwoblèm jiskaske li te arive mete fen nan vi l. Ou ka poze tèt ou kesyon, poukisa li te oblije mete fen nan vi l, ò li te ka viv avèk fas sa ki dèyè tèt li? Ebyen, daprè sa yo rapòte, daprè pwòch li, lajounen fas sa li nòmal, men leswa l ap chouchoute de bagay dwòl. Se jan w tande a, l ap chouchoute de bagay ki vrèman biza. Kòman w t ap santi w ou gen yon fas dèyè tèt ou k ap chouchoute de bagay biza, de bagay ki fè w pè? Èske w t ap ka reziste pou w te kontinye viv oubyen èske w t ap chwazi menm opsyon avèk Edward? Nimewo 5, Mohammad Khalem. Alò nou konnen non moun sa yo, jan m toujou di l, yo vrèman difisil pou pwononse. Yo sou ekran, nou ka toujou pwononse yo nan fason pa nou, men sa ki esansyèl, se evènman ki pase de moun sa yo ke m vin rakonte nou. Ti gason sa a nan yon vil ann End, li ta pral pran nesans avèk pla men l ki ta pral vrèman etone moun, ou menm k ap gade l e lòt moun nan antouraj li. Nan lekòl kote l te ye, yo te mete l deyò akoz jan men l te ye a. Kòman w t ap santi w yon bon maten ou nan yon lekòl jis pou aparans fizik ou yo ta flanke w deyò nan lekòl sa, kòman w t ap santi w? Vwala se top 5 videyo sa yo nou te pote pou ou, pa bliye abòne, like e pataje videyo a si w te renmen l. M renmen nou anpil, tchaw a la pwochèn.